Bonswa, bonswa tout moun, zanmi m, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Depi nou wè nèg sa, nou gentan konnen nèg kibò, nèg Pòdepè, nèg Pòdepè, nèg Pòdepè, nèg Pòdepè natif natal. Even menm si m apèn pèdi manman m, fò m fè reklam nèg Pòdepè kanmenm. Nèg Pòdepè se sa l ye. Bon, mwen pote yon ti konsèy pou tout moun, grenn ayisyen ki nan TPS ni nan pwogram Biden nan tou. Paske mwen vin rive yon moman, mwen vin rive yon moman kòmsi, si ke ou wè Trump ta tonbe atake Ayisyen, ni nan TPS, ni nan pwogram Biden nan, se pa lòt nasyon ki koz, se pwòp nasyon pa nou an, grenn Ayisyen nou an. Ki fè m di grenn Ayisyen nou an, yo tout la rive yon moman yo t ap joure Donald Trump, yo t ap pale mal, yo te pran lari fè manifestasyon, pou yo te ba, pou gouvènman bò isi a te ba yo Trump, yo te mete Trump nan prizon, Trump merite sesi, mete li nan prizon, Trump se yon kriminèl, Trump se. Eben, jodi a, yo pa t konnen si Trump t ap vin rive prezidan. Si w wè Trump ta vin rive atake m, atake yon lòt grenn Ayisyen, se menm pwòp grenn Ayisyen parèy nou yo menm ankò k ap koz. Paske lè yon nèg ap mennen kanpay, ou pa menm konnen si nèg la p ap vin rive prezidan, ou pa menm konnen kisa li ka vin ye, nou gentan tonbe ap joure l, pale mal, li se kriminèl, li se sesi, fòk yo mete l nan prizon, lè bagay case New York la te rive a, fòk yo mete, ou pa wè, so, kòman yo rele fi sa menm, kòman yo rele m pa konnen, aktris la di m pa konnen, m pa konnen. So, ou pa wè sa k rive l kounye a tou? Ou wè sa k rive l kounye a la? Kounye a, men li menm, menm bagay li te chaje Trump lan, men se menm pwoblèm sa a li gen. Antouka, tout moun TPS, moun Biden, si w wè Trump ta vin rive koupe ni TPS, ta di Ayisyen pa nan TPS ankò, se pa lòt nasyon ki koz, pwòp grenn nasyon nou. Paske yo tout la rete nan chanèl YouTube, y ap joure Trump, y ap joure Trump kriminèl. Gen sa k Kanada. Mwen, ou konn sa m di yon moun, lè m wè yon moun ap pale Trump mal epi w nan peyi a, m di si w pa renmen Trump, al fè w tò nan peyi w, lè Trump pa prezidan ankò, wa tounen. Paske nèg la gentan prezidan nèt, se nèg la k ap dirije. Èske m kay pale yon nèg mal? E peyi nou deja pa bon. Ayiti pa bon. Ou konprann sa m di w la? Lè yo pran chak grenn Ayisyen, yo pran anpil grenn Ayisyen, yo voye lakay, yo voye Ayiti, ou panse se bon l ap bon pou nou? Gen anpil nan yo k ap joure Trump, k ap pale Trump mal, se pou Trump ka atake Ayisyen, moun ki nan TPS, moun ki antre nan pwogram Biden yo. Se pa pou lòt bagay. Depi se wè se grenn Ayisyen, ou wè k ap joure Trump. Si nou wè yon grenn Ayisyen ap joure Trump, nan pandan nou anba chanèl YouTube li, se soti al dezabòne ansanm avèk moun sa. Paske ou pa ka nan peyi a la pou ap pale yon nèg mal ankò. Se sa fè wè si Trump ta leve atake grenn Ayisyen, retire TPS nan men Ayisyen, se pa lòt nasyon ki koz, se pwòp grenn nasyon nou an ankò ki koz. Se yo menm ki te pran lari, ki t ap fè manifestasyon, rele Trump kriminèl, Trump se sesi, yo sipoze mete Trump nan prizon, Trump se vòlè, yo ba, pou sa k pi mal la, yo di pou gouvènman bò isi a, ba yo Trump, pou yo ka mete Trump nan prizon. Nou pa menm nan peyi nou menm. Gen si nou pa t menm konnen si nèg la t ap prezidan. Kounye a, men li vin prezidan, kounye a ki moun ki pral peye koz yo? Nou menm ki nan TPS la. Nou menm ki te antre nan pwogram Biden nan. Se ou menm ki pral peye pwoblèm sa. Se sa fè ou wè yo tout la te leve, pran lari, ap joure Trump. Ou panse lè yo leve y ap joure Trump, y ap joure, ou konn se pou granmèsi? Se pou tèt nou menm ki nan TPS, nou menm ki antre nan pwogram Biden nan. Se pa pou anyen ankò non ki fè y ap joure Trump la. Se pou Trump ka vin atake moun TPS yo. Pou Trump ka vin atake moun Biden yo. Se pa pou anyen ankò. Grenn Ayisyen yo. Sa k Kanada. Gen sa k Kanada, ou panse yo renmen grenn Ayisyen k ap viv nan Etazini? Non, yo ta toujou wè Trump depòte tout grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Etazini. Ok? Moun nan pa renmen Trump epi l ap bay de viza pou l antre Etazini. Li Kanada, li pral mande viza, li bezwen vin vizite Etazini. Ret tann Trump pa prezidan anvan ke w al mande viza w la. Se sa pou w fè. Se sa pou nou fè. M pa pou ki rezon moun ap tonbe joure yon nèg ki gentan prezidan. Nèg la gentan prezidan, nèg la ap ranje peyi. Se pou nou kouri dèyè gouvènman nou ki an Ayiti k ap kouri dèyè nou, k ap mete nou nan goumen avèk pwòp grenn Ayisyen parèy nou ankò. Se de moun sa yo pou nou joure. Se moun sa yo pou nou mande, pou nou ta mande Ameriken pran yo mete yo nan prizon pou nou. Men se pa Trump pou ta mande pou Ayisyen ap mande ba yo Trump pou yo mete Trump nan prizon. Ke nou gen yon pakèt vòlè an Ayiti la, yon pakèt vòlè an Ayiti la, se pa anyen y ap regle nan peyi a. Pèp ayisyen ap kouri, pèp ayisyen ap kouri, yo pa konn ki kote yo prale, epi kounye a n ap mande pou Trump, n ap pale Trump mal, n ap joure Trump. Nou pa wè sa dominiken ap fè grenn ayisyen? Poukisa se sèl nan mouda prezidan Etazini an Trump, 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 Trump sesi, Trump sela? Poukisa nou pa fucking kouri dèyè gouvènman an Ayiti yo k ap vòlè kòb peyi a, k ap maltrete pèp ayisyen an, k ap kouri kite lakay? Poukisa nou tout la pa fè yon tèt ansanm pou nou mete vòlè sa yo deyò? Poukisa tout dyaspora pa met tèt ansanm, pa janm fè transfè an Ayiti? An nou fè pèp la pran lari. An nou fè pèp la pran lari pou yo dechouke moun yo. Se sa pou nou fè. Antouka, m di nou sa, m vin avèk konsèy sa pou nou. Si nou wè Trump atake moun TPS, moun pwogram Biden yo, se grenn Ayisyen, se grenn Ayisyen yo menm ankò ki koz. Se yo menm k ap pale Trump mal, se yo menm k ap joure Trump pou Trump ka atake nou, pou Trump ka kouri dèyè nou, pou Trump ka depòte nou. Ok, se pa lòt bagay ankò. Yo konn sa y ap fè a byen pwòp. Ok. Antouka, nèg Pòdepè, nèg Pòdepè natif natal 100% original. M ap vin avèk plis enfòmasyon ankò. Babay.